sòti avè m l al nan pak la. Li kite m nan pak la malgre sa ni l pa rele m, ni l pa ekri m. Fò m rive kote l wi. Ban m tou rive kote l. Ban m rive lakay li a pou m wè si m wè l. Kòman l ap pale avè m konsa? Ah Johnny, malgre ou te fin sòti avè m w al nan pak la, ou kite m nan pak la, m pa konn sa kouzen w lan di w a sa l pa di w, ou pa janm rele m, ou pa janm tèks mwen, poukisa w fè sa? Sè ke sa demoutre m ke w pa t renmen m vre. Cheri, ban m mete w alèz. Dayè kouzen m nan, se san m li ye. Ok. Ou panse misye pral dakò mal pou mwen? Jamè. Non, n serye. Èske w panse misye pral trayi m? Non. Mwen menm, premyèman, sa misye ap di m nan, m gen anpil konfyans ann. E m kwè m gen prèv. Ou gen prèv? Kot prèv ou genyen? M gen prèv. Kot prèv ou genyen? Bon, dayè sa pa enpòtan pou m kontinye relasyon sa avè w ankò. M sorry pou ou. Men dayè ou wè m trankil mwen byen, m trankil mwen la, m ret nan silans mwen, sa vle di ke nou menm fanm ayisyèn e konsa nou ye, mache ba moun kou deyò a, mwen menm, m ap trase yon egzanp sou nou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa vle di ou vle fè m konnen ke kouzen w lan te di w yon bagay de mwen. Pa vre? Sa vle di ou plis kwè nan kouzen w lan ke w kwè nan mwen menm. Cheri, yon machin kredi k nan men m la. Lè l te di machin nan e pou mwen, yon machin kredi k nan men m wi. Menm peye m poko peye l. Ok. Pa gen pwoblèm. Kòm m pa konn sa kouzen w lan te di w, ou di m ke li p ap vle wè m al pou ou. E m konnen Ayisyen se pou tèt yo sèlman yo konnen, yo pa konn fanmi, yo pa konn ras. Rezistans sa talè kraze m. Ou wè rezistans sa? E m gen enpresyon ou gen fanmi w ki nan, ki pi malere pase m. Ou mèt ba kò fanmi w, tout kò, tout kò jenerasyon w rezistans. Mwen menm, ou mèt kite m. Kite m, kite m konsa. Lè m ka al Etazini, m al Etazini, tande. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm ou di ou kwè nan kouzen w, kouzen w p ap ba w manti, m ap fè w jwenn prèv ke se manti kouzen w lan ap ba w. Fè prèv, prèv, m konnen w p ap jwenn prèv. Fè prèv, prèv. Ebyen, pa gen pwoblèm. E pa mwen ki di w m ap ba w prèv? Cheri, bòn chans. Bòn chans, men ou gen pou monte avyon nan vi m tou. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap retounen kote w. Fòk mwen jwenn Aïda paske li menm tout jounen se mache l ap mache. Wè m ap kwaze avè l kanmenm, pa twòp menm lè m ap tounen. Epi m ap ba w. Eskize, wè mennaj mwen ki rele m la. Ebyen, pa gen pwoblèm. M wè ti fanm Kanada la, e li k rele m la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Etazini pa nan syèl. Men pa gen pwoblèm, jis m di w m ap fè w jwenn prèv, pa gen pwoblèm. M ale wi. Ah, si w te vle. Dayè, sa w ap di m yo pa menm enterese m. Ebyen, ok. Si w pa vin deranje lespri m. Sa e pa Eder? Ban m rive sou li. Eder. Oh, bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Waw, m anfòm wi, sa fè lontan wi, m pa wè w. Sa fè lontan vre wi, sa te vle menm. Ah bon, ou konnen nou la, n ap swiv. Ou anfòm? M pa wè w menm, ou lage m bagay sa yo, depi aprè bagay yo m pa wè w, sa k pase menm? Mwen la, m poze m. W ap fè bèl moun, gwo moun. Ah, ki bò sa? M ap jere sexy m. Di m non, ou pa janm wè Johnny? Depi lè l te fin kite m nan pak la, m pa janm wè l non. M pa wè l non, boo. So, misye ba w vag? M pa janm tande l, li pa janm rele m, li pa janm text mwen. Ta sanble se ou ki te gen rezon. Bon, la belle, lè m t ap pale w, ou pa t eseye tande m, ou pa t eseye konprann mwen. Yon timoun ki renmen w lan, li pa lòt ke mwen menm. Hein? Paske se yon pwofitè l ye. M gentan konnen sa. Ta sanble se pou rezidans lan li te renmen m, men dèske l tande yo di l m pa gen rezidans lan vre. Chè, misye se gaspiye l t ap vin gaspiye w epi pou l t ale. Paske misye e konsa, li pa vle wè bèl timoun. Lè l wè bèl timoun, baw, e de kou l bezwen fè epi l lage pye l. Konprann? M sispèk sa. Paske misye gen madanm li, li gen pitit li. Konprann sa m vle di w la? E konsa bagay yo ye. Paske mwen m pa konnen kòman w vin fè sa, kòman w panse, èske w chanje lide, èske w vin a mwen menm? Hein? Se menm nou menm nan. Se kouzen. De kouzen nou ye, e menm nou menm. Non mwen diferan, so. M diferan. So, m pa ba w manti. E m pa mete m pi siperyè pami tout lòt gason yo, men ou mèt kwè m, m diferan. Yeah. Si Johnny fè m sa, li se kouzen w, ou menm ou ka fè m pi mal toujou. Non, non cheri. Non, si gen yon vòlè nan fanmi lan, sa pa vle di tout fanmi lan vòlè. Konprann? Bon, m pa fin di sa non, men yo ka gen ti san nan yo tou. Non, non cheri, pa fòseman sa. Chak moun gen opinyon pa w, chak moun gen fason de vi pa w, ou konprann? Ok. Chak moun gen fason pa w nan vi. Ou konprann? Alò m pa konnen kòman ou konsevwa sa. Ebyen, pa gen pwoblèm, m p ap twò rete non. Ou pa rete boo? Se enfòmasyon sa yo m te bezwen jis pou m te ka bay Johnny prèv. Kòman sa? Wi, m ap Pitit la vin pran m nan blan men. Kèt pwoblèm pi rèd mesye. M pran Abastos wi menn. Jan misye tchak. Aka mesye, kijan m pral fè epanye m la menm? Kèt, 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 kèt. La, li gen prèv, li te prevwa m. Shit, mesye. De tout fason, m drop pa yo, m drop pa yo baz. Zafè. Limena kounya yo pran pòz gen nanm yo, di yo gen moun lòt bò. Sa! Lè kraze pa sou mwen ap bon. Pa sou mwen ap bon. Menm kalite fanm ayisyèn mwen sou mwen. Ou wè m tounen ankò? Ou menm ankò? Wi, mwen menm ankò. Non, èske ou menm ankò? Wi, m te di w m t ap ba w prèv. Kòmsi, je w chèch anpil wi. M te di w m t ap ba w prèv, pa vre? Ki prèv w ap ban m la? Ebyen, tande sa. Koko, sa e kouzin nan? Non, se pa li non. On lòt. Cheri, ou gen rezon. Non, m pa gen rezon. Kouzin w lan ki gen rezon. Cheri, m mande w padon. Padon. Eseye konprann. Ou mèt ban m telefòn nan, se jis prèv m te bezwen ba ou. Ou gen prèv ou nan men w kounye a. Kòm ou di ou gen mennaj ou mèt ret avè l. Se paske, wè misye odas anpil. Ou mèt, ou pa t kwè nan kouzen w lan? Non, non. Nou menm gason ayisyen, se defo nou sa. Nou toujou bay fanmi plis enpòtans, zanmi plis enpòtans, nou pa janm kwè nan mennaj nou. Non, Sa moun di a, tande, se li tande, nou kwè. Cheri. Ret ak kouzen w lan. Kòm se kouzen w lan te kwè, ou mèt ret Misye se yon avè l. gason odasye. Ou mèt ret ak kouzen w lan. E, frè m nan te di m sa wi, li te fè m sa deja wi. Li pa t fè l deja. Non, jan misye di m nan, e paske m pa t vrèman kòmsi met atansyon de sa. Mesye, an, e gason misye. Cheri, ban m di w bagay, se jan misye di m nan. Paske, pafwa, gen de moun ki konn ap pale yon enèji, enèji li itilize a, li fin fè w kwè. Cheri, m pral di w bagay. Cheri, tout bèl pwomès nou yo, nou pral fè plaj Ayiti, nou pral fè otèl. Ou pa imajine, cheri. Bebe, eseye konprann mwen. Cheri, cheri. Ou pa di m ou gen mennaj? Non, bebe. Tande, se jan misye di m nan, cheri. Non, e pa sa m di w. Èske ou pa di m ou gen mennaj? Kounye a m pral aksepte sa? E pa vre, bebe. Lè m te di w m gen mennaj la, se pa rapò a sa misye di m nan. Cheri, ban m di w, wi. Se sa m renmen avè l la. Ah, cheri, ou konnen m pa ta ka fè yon bagay konsa. M renmen l tou, cheri. Dakò. Konnen m fè manke m, wi. Cheri, an verite, wi, nou pral nan vèy, wi. Men kisa? Nou pral nan vèy. Oh, kòman sa? M ap touye misye. M ap touye l. Lè l kraze m, m ap touye misye. Non, e kouzen w li ye, cheri. Non, èske w gen rad antèman? Ah non. Sa a touye a l pa ladan l, ok? Ou ka jis pale avè l pou l pa fè sa ankò, men touye. Kraze m, m ap touye misye. Eh, eh, touye a pa ladan l. Cheri, ann ale. Mwen pa gen pwoblèm. Se misye? Wi chèf, sa k ap fèt? Oh, kouzen, sa k ap fèt, kouzen? Talè, talè, talè. E, m pral poze w yon kesyon. Èske fanmi m ye ou an fanmi? Kouzen m ye, monchè. Non, tande. Frè mwen m ye? Vin ba. A monchè kouzen. Talè, kisa w di? A monchè kouzen. Non, kisa w di, kisa w di, Jen? Kisa l di w? Non, di sa w te di l la. A monchè kouzen. Bon kouzen m ou ye menn. Ou pa gen fòm mete m nan diskisyon non menn. Wè, dènye fwa w fè yon bagay konsa. A monchè kouzen. Wè, dènye fwa w fè yon bagay konsa. Pa kite fanm Cheri, sa m fè? Nou fanmi nèt. Fanm nan ka kite w. Lage l. Fanm nan ka kite w, m pa kite w. Paske pafwa nan lavi, nou toujou benyen de pou moun. Mesye, mesye, mesye. Kèt, mwen nan kisa m ye menm? Se tchak menm. Mwen chans m gen menm, sa misye fè m menm. De tout fason, apa, bagay sa pa pou mwen ankò frè m. Apa, apa.